moun. Jodi a nou vin moutre w kòman w kapab fè yon beat sou kibòd. Mezanmi, fè yon beat sou kibòd se pa yon bagay move, se yon bagay fasil, fasil. Pou m moutre nou kòman nou kapab kòmanse fè yon beat sou kibòd, e nan kibòd la gen sa ki rele metwonòm. Metwonòm nan se li menm ki mezire, se li menm ki mezire tempo ki pèmèt ou pa ni prese, ni ou pa twò vit sou beat lan. Pou ke m kòmanse, m ap peze metwonòm. Men m peze metwonòm, nou ka tande gen yon ti bagay k ap frape teng, teng, teng. Se ke se li menm ki mezire e tempo li koz mwen pa twò vit, ni twò lan tou. E nou ka remake tou, mwen gen yon metwonòm, mwen chwazi e kalite tempo pou ke m mete pou metwonòm nan pa twò vit, se mwen chwazi tempo sa. Apre sa, nan sa k rele batri ki se pèkisyon an, andedan l, ou ka jwenn li si kibòd la se yon kibòd Yamaha, ou ka jwenn li nan 120. Pa egzanp, m ap peze 120, m ap fè voice 120 pou ke m ka jwenn li. Nou ka remake nan kibòd la, ou jwenn batri, ou jwenn premyeman, ou jwenn kick, ki se, ou ka jwenn kick lan nan do, ou ka jwenn li nan si, sa pral depann de kibòd lan. Ou ka jwenn gong, ou ka jwenn tout kès yo la reyini, ou ka jwenn tanbou, men tanbou a mezanmi, premye tanbou, dezyèm tanbou, twazyèm tanbou. Ok. E tout sa yo, pou ke m demare avè nou, pou m al moutre nou egzakteman kòman nou kapab travay pou ke n fè yon beat. Aktyèlman, e m pral mete yon enstriman, pa vre? Nan 5 enstriman m pral mete yo, m pral mete youn koulye a. Eseye swiv avè m pou ke n ka gade. Annik m parèt, m peze son, m ap anndan kibòd la, m ap wè yon kote ki make son. Epi m peze son. Kounye a m pral nan kote ki make rekò a. Epi m peze rekò, epi m peze chif 1. M peze rekò, epi chif 1. Kounye a la, se kounye a m pral itilize menm metwonòm m te gen talè a. Ke tempo a, m fè l ak tempo, egzanp, m fè l ak tempo 136. Epi metwonòm mwen ap.